Mon amour. Dènye iPhone nan m pral achte pou ou. Pa gen pwoblèm non. Gen anpil bagay m vle regle pou ou. Paske m ap panse pou ou anpil cheri. M ap panse pou ou anpil paske ou konnen m gen moun lòtbò k ap voye bagay pou mwen. Jis m fè yon demann pou ou la kanmenm li gen pou l antre la cheri. Ok, ou toujou fè m santi sa, ou toujou tout sa m bezwen ou toujou ban mwen. Yon nèg konsa m t ap chache, poutèt sa m renmen w. E tou nòmal cheri, paske ou konnen m renmen w anpil, ou konnen m p ap kite w soufri. M konnen sa. M konnen sa. N ale cheri. Ok bebe. Mesye, sa ki la mesye? M plis kwè e manzè menm ki madanm misye a. Premye moun nou pral boule anvan e manzè. Menm non. Poukisa mesye? Poukisa? Mesye non, pa madanm misye non. Mwen pa gen kòlèg mesye a, se nan wout la m ye. Dave, bouka, chèche yon kawotchou. Non, chèche pa kòlèg mesye a. Se nan wout la mwen ye la, mesye a di m la akonpanye m, mwen te pou kont mwen. Mwen fè wout la mesye a, m pa rekonèt mesye a. Mwen pa rekonèt li. Mwen pa rekonèt li. Sa misye ye? Madanm ou? M pa rekonèt mesye a. Poukisa nou kenbe l konsa? Premyèman, n ap boule w anvan. N ap boule pou m pa rekonèt li mwen. Vòlè m vòlè misye ye. M pa rekonèt mesye a. Mache m ap mache epi mesye a di l akonpanye m. W ap bay manti sou mesye a. Epi mesye di m l ap fè sesi, l ap fè sela. Bon vòlè li ye. Ou menm k ap di m. Ou pa konn ledi a. Ou pa konn dezyèm moun nou ka rele. Rele yon lòt moun fè rapid. Pito w ta fè sa byen rapid. Mesye. Fè vit fè sa w ap fè a non dò. Mesye men. Sa ap pran tan. Si ap fè kaka men. Ap fè sou kout bra dèyè kou yo aba. Cheri. Yo, poko tire misye yon ti chans toujou. Yo kenbe m wi, yo di yo pral tiye m. Wi, yo di y ap boule. Fè sa rapid wi menn. Nan 5 minit li sipoze rive la wi. Ou pap di fanm nan kote ou ye, pa misye koze lap koze a fanm nan mesye. Wi, m nan kafou a, nan kalfou a, kote nou konn pase a, anba gwo pye. Vini pou pa ta vin byen rapid la pou wè si mawon la pap vin jwenn li da atè a. Wap pale anpil akwoche telefòn nan baz. Epi dja ou te sipoze vini lontan. Oh oh. Ou kontwole lè a bro, pa okipe l. Sa nap fè a misye? Mesye poko tiye m mesye, madanm mwen ap vini. Depi dat sa menm nou te sipoze elimine misye. Manzè gen 3 minit la. Wè sa m di la, paske madanm misye poko janm ka isit. Depi pran yon minit ankò men eklate tèt misye mesye. Wè sa m di la. Manzè gen 3 minit la. Li te sipoze rive deja. Sa gen la? Sa gen ou menm ki madanm, èske madanm misye ye pa vre? Wi se madanm misye. Bon wè, n ap tou boule w ansanm avè l, ou mèt chita la. Sa gen la yo pran kou poukisa sa l fè? Misye ap mache vòlè mesye se bagay moun yo nan zòn nan la. Misye vòlè batri machin, misye vòlè anpil telefòn. Kisa l vòlè, kisa l vòlè nou pa ka negosye ou pa bezwen tiye l nou pa ka negosye. N ap boule w ansanm avè l. M pa gen pwoblèm ou mèt boule m remèt li bay lapolis pito men pa tiye l m renmen l anpil. Ou renmen misye anpil? Wi. Enben n ap touye w anvan. N ap fout ou 5 plon nan tèt. Sa n ap fè? Al dèyè kawotchou. Ou renmen misye anpil? Wi. M renmen l anpil, n ap touye l. Ou prè pou mouri pou li? Wi, ou mèt touye m, ou mèt touye m oubyen bay lapolis li. Ou pa bezwen bay li anpil. Ou prè pou mouri avè m mesye? Wi. Ou si de sa w di an? Wi. Mesye, nou mèt depoze zam nou mesye. Depoze. N ale cheri. Sa w tounen vin fè avè m la? Te ka pa mesye sa m te pral touye w la? Ya, yo ta pral touye m. Ebyen se pa touye yo ta pral touye m, se jis yon tès. Yo, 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 sa k gen la menm? Ah men nou pa m potko fini menm. Ki bon bagay m ap jere monchè, ou konnen m gen bagay m ap jere monchè men, ou konnen m gen monchè timid. Devan lari ap kanpe mwen menm sèl wi menn. Yo, e pa fòt mwen papa, e pa fòt mwen, ou konnen m gen machandiz sou mwen, mete m tonbe nou bagay m ko jere, pou yo jere pou mwen menn. Sa k gen konsa, sa k tonbe? Yo, ou konnen ke menn rezidans mwen an tonbe menn. M gen pou m lage m menn, ou konn sa m bezwen jere la menn. Ou konnen e de fanm m gen, ou konn sa w ap jere pou mwen la menn. Fè m sezi wi menn. Yo, yo di m konsa ke pou m ale la menn fòk m marye avèk yon fi menn. E ou konnen se de fi m gen, pa vre? Enben jis, mwen bezwen youn nan medam yo menn, men m pa ka konnen menn. M pa ka fin kwè nan medam yo papa. Menm jis pou viv, m vle pou jere yon mouvman pou mwen menn. Ki men ki trè egzajere menn. Ou wè sa m di w la menn? Ey, bagay pral vwayaje mesye. Enben menn fòk sa menn, ou konn lavi a e konsa. Sa m sezi menn, ou pa pale avè m de medam yo menn, m pa konprann. Yo, men, di m non, kòman w kapab jere sa mwen menn? Ou pral lage m mwen menm sèl vre menn? Ah monchè menn, e bon w konnen menn. Fòk se nou ki pou al avan menn. Kèt. Enben yo, ou konn sa k ap pase kounye a la menn? Di m non, kòman n ap ka fè sa? Ou wè fanm yo menn? E pase pou n pase yo menn. Pou n ta fè yon bagay konsa la. Paske ou konnen, e pa nenpòt bagay ou ka fè. Yo, enben mwen menm se mouvman. Yon bagay ki t ap pi bon wi menn. Ou wè, Ou wè medam yo, men e pa lòt bagay w ap fè, men. W ap pase medam yo yon tès ki vrèman dwòl, yon bagay menm ki pa bon, men. Pou w ka wè kot medam yo ye avè w, tande freo. Yo, men an palan de sa, ou konnen m pa ka pase yo nenpòt tès, men. E pa nenpòt bagay pou pase yo, se yon bagay dwòl pou fè a, wi, men. An, ou t ap neke fè nenpòt ti bagay, men. Yo, met tèt ou an plas lè w ap fè bagay sa yo, men. Ou pa ka neke vini ou planifye nenpòt ti tenten ou fè medam yo. Yo, men ou konnen m prese, papa, m pa ka rete. Ok. Ou konn sa m ap fè menm? Sa k genyen? Men tès m pral pase. W ap chache de nèg met avè w. Epi w ap mare m tankou yon vòlè menm. W ap mete m yon kote epi n ap rele medam yo. Kounye a w ap pale kolòn. Wè sa m di w la menm? Apre m rele medam yo kounye a la, kounye a m pral di medam yo dja kounye a men kote m ye, kòman y ap kapab ede m paske tout sa m te konn ap fè m te ba yo lajan, se vòlè m te konn vòlè. Kounye a sa k avè m nan, nou menm nou pral bay medam yo depresyon menm. Pou wè kiyès ki avè m. E kiyès ki pa avè w. E kiyès ki pa avè m nan, ou konprann menm? Yes. Si l pa avè m, l ap di l pa rekonèt mwen. Men si l avè m tou, sa l ap di? Yo mèt tou mare l ansanm avè w. Ou wè sa m di w la menm? Enben kounye a se konsa tès la pral fèt menm. Men kounye a ou menm w ap chache fason w jere, chache nèg menm met avè w menm epi pou fè sa pou mwen menm. Pase m benyen soti. M gen de patnè m la menm m ap pull up sou yo la pou n jere sa. Yo, enben byen rapid n ap fè li menm. Pa gen pwoblèm tande. Enben m lakay la menm, m ap ba w bri. N ap tcheke. Rèd. Gen yon zanmi m menm ki pral vwayaje, misye tankou frè m li ye. Viza tonbe, tout bagay gentan tonbe. Men misye gen 2 fanm. Misye bezwen pase toule 2 fanm sa yo menm yon tès. Pou l wè kiyès pou l wè kiyès ki pi renmen l ant yo 2. Li di m fò m ap chache 2 patnè m pou li. Epi 2 patnè m sa yo ap pran l pandan l ap pase y ap mare l, y ap maltrete l. Epi li pral telefone 2 fanm yo. Men, ou pa bezwen pale ankò, gade wè. Men se sa m ap di w la. Ap ba w sèvis. Sa e ti jwèt li ye, mwen yon pi gwo bagay wi. Ou kwè aprè sa, p ap gen okenn fot, n ap fè tout bagay yo jan m mande yo a. Ou konnen nou konn fè kou rate. Yow, misye ap okouran de sa k ap pase a. M pa nan teyat avè nou menm. Teyat. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Ann tou poste nou dèyè a la nan blòk la la. Anba pye bwa sa yo la, n ap tann misye, m pral telefone misye, pou m di misye pou l pase kounya la. Lajan nou ap tou tonbe, tout bagay nou ap tonbe. Poutèt ou wè demen si Dye vle maten, misye ap vwayaje a 10 è di maten. Wè menm tou ale monchè. Wi alo. Alo. Sa k ap fèt menm Resanvan? A ou konnen m poze kolòn. Ah. Yow, tout bagay gentan regle la menm. Ou konnen m pa ka ret nan lari a anpil. Ou konnen kote anba pye bwa yo kote bravo toujou poze nan aprè midi a. Ok, ok. Malgre w gen lontan ou pa pase la men e panse byen pou wè m ap tann ou la. Kounya la ou mèt pase menm avèk 2 patnè yo pou tout bagay regle paske sa pa ka pa fèt ou konn demen si Dye vle bonè w ap pase. Enben dakò kolòn m ap rive sou ou byen rapid. Tchèk, tchèk, tchèk. Ya. Yon tès ki rete. Ou wè depi jodi a, mwen menm ansanm avè w, nou tou fini. E gade w. Ou bèl, ou fre. Ou se yon moun ke m te renmen anpil. E ou se yon moun tou fò wè ke m envesti anpil nan ou menm, paske m renmen w. Men, ou pa bezwen konn anyen de li. Jounen jodi a, wè sa, ou chonje l. Bon, m fè pa sonje l la. M te konn ap imilye l anpil. Mayè, kote w pral la? Menm kote m te kite w. Kote w te kite m? An e sa w fè nan lari an? E gade, gade, wey, ban m tèt mwen tande. Gade, gade, gade ti fi mesye. M kite w nan kay, ou gentan vini. Sa w vin chache la? Mwen k te voye rele w la. Sonje! Sonje! Talè, ban m di w ti pawòl. Gade, wè, m di w konsa. Wè, ban m di w ti pawòl, ban m di w ti pawòl. Ou ka, m panse w ka tande m. Depi tan pou te m dat nou ansanm, ou toujou ap pase fanm. Yo youn pa janm ret ansanm avè w. Yo tout e bò tèt ou y ap kale. E fò w vin pi sòf ke jan w ye a. Fò m ka vwè w. M pa di w, m pa di w konsa lè w wè m nan ou ta fè kon moun fè tankou w pa wè m. Ou tande sa m te fè tankou w pa wè m. Ou gen pou regrèt. Ou gen pou regrèt. Kite m pale avè w. Wè depi jodi a. Wè depi jodi a. Kote w wè fi sa a, fè tankou w pa wè. Tiye yo sou li mwen tande. Sa se madanm mwen. Ou tande sa m di w la? Epi dayè, e pou lakay m konnen m gen, e pou lakay. Bravo, ou gen pou wont. Ou gen pou wont wi. Figi fi a, ann ale cheri. M tou fè tankou w pa wè. Sou moun. Mwen e moun anba bouch. Lè m renmen ansanm avè w nou ansanm. Lè m wè l, m pa ba l valè, kit li rele m, kit li pa rele m, m fè tankou yon moun m pa menm rekonèt. Ou pa renmen l, ou pa renmen l, ou pa Ebyen jounen jodi a l fè m renmen l. Paske jounen jodi a l prè pou l te mouri la ansanm avè m. Men lè m vin byen gade, m gentan wè w menm. M potko janm moun pa m nan vre. Jis tès la m te vle pase a, se jis mwen menm m gen pou m vwayaje. Mouri yo Ou tande? M gen pou m vwayaje cheri. M gen pou m antre. Men yo mande ke fòk mwen marye avèk yon fi anvan. Ou tande? M te jis chwazi pase tès la pou m te wè ant ou menm avè l kiyès ki te renmen m. Men jounen jodi a, ou poko menm rive la, nèg yo pran m, sa w fè? Ou di ou pa menm rekonèt mwen. Ou tande? Ou pa rekonèt mesye sa. Pandan se tan m tande vòlò e zam rale, baton rale, m pral mouri pou ou. Enben jounen jodi a cheri, enben men moun pa m. Ou wè sa? Sa se madan marye m. Sa m pap janm ka bliye l nan. Te klè se mwen menm ou pral marye ansanm avè, w ap ban m iPhone, w ap ban m lòt bagay. Kòman madan mari w la? Enben kounye a, wè sa yo se li pral regle. Wè depi jodi a, bliye m si m egziste. Mesye, n ap tann wi. Non, pa janm bliye m e pou ou non. Felisitasyon mesye. Pa gen pwoblèm. On love, mesye. Mèsi pou tès la mesye. Yes. Kenbe madanm ou fò e frè. Yo, kenbe madanm ou fò. E jou m ta tande w separe a fanm sa, w separe a Maè, sa w fè konsa? Dakò. Maè! Wey, kouman w fè wè m? Gade figi m. Lage l non. Maè, lage fanm sa atè yon bal.